De grâce et accomplis tes vœux envers le Très-Haut, et invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Et Dieu dit au méchant, Vois donc, tu énumères mes lois et tu as mon alliance à la bouche. Ann nou kanpe la, paske vèsè ki plis enterese nou, se vèsè 14 ki di, Offre pour sacrifice à Dieu des actions de grâce et accomplis tes vœux envers le Très-Haut. E tèm nan, li di konsa, Comment rendrai-je à l'Éternel? Hein? Comment rendrai-je à l'Éternel pour ses bienfaits envers moi? Donk, ou kapab chita, ou kapab chita, chalè. E si toutfwa ke nou ta genyen yon sitèm, nou ta di, kite m di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen. Sa yon moun sipoze nan lanmen, di kite m di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen. Oubyen kenbe men l di, ann di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou. Èske w reyalize Bondye merite remèsiman aswè a? Ann nou di mèsi Senyè. M pa bezwen twò pale de mwen ankò, men petèt kapab gen moun se aswè a ke yo petèt premye wè vizaj sa a. Donk nou se frè Mario Faustin, nou se yon adoratè, yon salmis. Mwen menm, m toujou renmen di frè. Bondye beni w wi. E nou marye, nou gen yon sèl madanm. Bondye beni w. Nou gen yon pitit gason ki genyen 22 zan, ki pral gen 23 zan. Se Youri Bradley Faustin. E madanm nan se Guerline Dumas Faustin. Malerezman, yon rezon pou yon lòt, li pa akonpanye m la. Se pa lafwa m kwè koulè la n ap akonpanye avè l. Bondye beni w wi. Moun ki te la deja, nou te di sa. Nou soti nan Legliz de Dye, Union des Chrétiens nan Centre 19, ki dirije pa pastè Winston Jeune. Ok. An legliz jeneral la se nan mache Seradòt, Dèlma, nan zòn Dèlma 17 yo, mache, se Legliz de Dye Union des Chrétiens. Si omwen gon moun ki ta konnen. Se legliz sa a kote n fè prè de 13 an. Se yon legliz ki kòmanse avèk nou nan Centre 19. Se Eglise de Dieu Union des Chrétiens. Legliz sa a, lè m di kòmanse avèk nou, sa vle di ke nou se moun ki te patisipe nan premye pyè ki t ap poze legliz la, e sa se yon tabènak. Mwen regrèt, pa twò lontan la, tabènak sa a li te inogire, m pa t kapab la paske mwen la. Donk, nou konvèti, Bondye beni w. Donk, kote n te konvèti, se nan Legliz de Dieu Nouvelle Alliance nan Tabarre 16. Lè sa se pastè Jòj Desanm ki t ap dirije legliz la. Fò w konnen ki kote nou ye. Se pa vre pastè? Donk, e konbyen tan konvèsyon la? Nenpòt 20 konbyen? M pa konnen nan nenpòt 25 yo. 25 yo. Donk se la nou asepte Jezi. Se la nou batize. Se la nou marye. Bondye beni w. Bondye beni w. Se la nou marye. Se la nou te gen ministè responsab evanjelizasyon. Bondye beni w. Nou pase pou nan prezidan gwoup dòm. Sa vle di ke Bondye beni w wi. Donk se nou menm. Nou pa ka di plis. Men gen lòt bagay toujou. E mwen gen yon gwoup ke Bondye te fè apèl avèk pou te fòme lè nou te koute sou premye gwoup, e gwoup Dakò. Nan Legliz de Dye Union des Chrétiens nan 179, gwoup sa a li te fòme tousuit tranblemanndetè la te fin pase. M se youn nan moun ki te anba dekonb. Lè m sòti, Bondye di m yo deyò se pou ka fòme gwoup la pou al vizite lòt moun ki anba tant. Bondye beni w. Donk se mwen, se sèvitè w, frè Mario. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Di w ke nou te etidye sesi, sela, teyoloji, tata. Tout sa yo se aprè yo ye. Bondye beni w. Apèl la avan. Bondye beni w wi. Leve pou di beni swa Letènèl. Di beni swa Letènèl. Donk, mwen salye tout moun Centre yo, paske m wè petèt kapab gen moun ki pa sou rezo, paske fò respekte menntò w, pastè Wismon Jeune. Legliz de Dye Nouvèl Kretyen kote m soti, mwen salye nou tout. Mwen salye nou tout. E mwen di pastè Simon mèsi pou fòmasyon ke l te ban mwen ki pèmèt ke jodi a, mwen kapab la pou n ap pale pou laglwa de Dye. Bondye beni w. Donk, fòk omwen nou te fè yon ti pale nou pou konn ki moun ke n ye. Se fò w konnen nou marye. Lapè avèk ou. Nou di tèm nan di, Kite m di Bondye mèsi pou sa Bondye fè pou mwen. M ta renmen gon moun nan sal la ki ta leve men l pou ta di ke Bondye pa fè anyen pou li. Ah, pa gon moun, m pa gen yon timoun menm ta leve pou l ta di Bondye pa fè anyen pou li. Bondye beni w. Donk se yon gwo tèm. E nou konprann ke legliz la ki ap fete anivèsè yo, m pa konn konbyen ane, men nou wè ke se yon gwo tèm pou yo kapab di Bondye mèsi. Tèm remèsiman an ke nou soulinye, kisa l vle di? Si n ta ale dirèkteman, n ap tande ke gen yon gwoup nou kwè ki rele Teyila. Teyila, se yon mo chant ke l ye. Kisa mo sa? Mo sa se yon mo ebre ke l ye. E kisa l vle di mo sa? Mo sa, li vle di kisa? Li vle di gratitid. Li vle di aksyon de gras. Li vle di louwanj. Bondye beni w wi. Kisa l vle di? Li vle di gratitid, li vle di rekonesans, li vle di louwanj, li vle di aksyon de gras. Bondye beni w. Donk, an dotre tèm, lè m ap remèsye Bondye, kisa m ap fè? M ap rann aksyon de gras a Bondye. M ap di Bondye mèsi. E gen, m te tande, m konnen gon langaj ki di ke, lòske ou rann gratitid avèk yon moun, kòmsi, kòman yo di bagay la, swa li pa bon, swa li pa bon. Men non, gratitid, ou dwe fè sa. Gen kote ou soti, gen fason ke yon moun kenbe men w li rive avè w, ou bezwen rekonesan pou w di l mèsi. Bondye beni w wi. Mwen menm pa egzanp, tonton m mouri. Mwen soti Sodo. Mwen soti Sodo. Nan zòn kote m soti a, se yon zòn ke yo sèvi dyab anpil, e sitou grann mwen ki te rele Charite. Mwen te toujou konnen lè m te timoun, m pa leve la. Paske a laj de setan, sizan, setan, papa m te antre avè m Pòtoprens. Lè l antre avè m Pòtoprens, tonton m nan ta pral di konsa ki defen, A, misye sanble avè m anpil, yo di misye sanble avè m anpil, m p ap kite misye tounen andeyò ankò. Bondye beni w wi. E se la, misye ta pral pran mwen, mwen ta pral lekòl, mwen ta pral gon fòmasyon, konprann, jis kounye a, mwen kapab kanpe pou m ap pale. Donk, sa vle di ke si toutfwa tonton m te la, oubyen menm avan m te la, mwen gen enterè pou m di ke, ebyen, se tonton m ki fè sa pou mwen. Bondye beni w wi. E lè m reyalize ke nan fanmi m, gon bann sa ki mouri deja, yo pa vrèman gen Bondye. Bondye beni w. Bondye beni w wi. Sa vle di, yo pa asepte Jezi. Hein? Yo pa tande lavwa de Dye ki rele yo. Petèt ke Bondye rele yo. Men yo pa tande lavwa de Dye ki rele yo. Mwen bezwen genyen gratitid. Bondye beni w wi. Mwen bezwen di Bondye mèsi. Gen de kote Bondye sot avè w, ou bezwen di Bondye mèsi. Konbyen moun ki vle di Bondye mèsi aswè a? An nou di mèsi Senyè. Donk, chak desanm, fòk tout fanmi ta reyini pou ale nan yon zòn Kaswa, nan sous dlo. E lè m sonje toujou gon wòch ravèt la, pou y ap limen balèn, pou y ap liminen, pou y ap rele lwa, swa pou y ap, m pa konnen, pou y ap bay mwen. Men mwen menm, Bondye pran m, Bondye mete m nan plas sa a. Bondye beni w wi. Donk mwen gen tout enterè pou m di Bondye mèsi. Donk gen kote yon moun soti avè w, donk ou gen enterè pou di moun nan mèsi. Donk si li pou lòm li konsa, se Bondye. Bondye beni w wi. Èske w sonje tout kote Bondye soti avè w aswè a? Konbyen moun ki sonje kote Bondye soti avè yo aswè a? Leve men w di mèsi Senyè. Donk, mwen gen enterè pou m di Bondye mèsi. Menm si yo di ke la rekonesans se yon lachte ke li ye. Non! Rekonesans pa lachte. Bondye beni w wi. Rekonesans se lòske ou konnen ke, monchè, gen tèl kote m ri, tèl kote m rive, sa a, se pa mwen ki met tèt mwen la, se moun sa ki mete m la. Bondye beni w wi. Gen de moun la, se kenbe yo kenbe.